Bonjou, bonswa, kòman w ye zanmi m? Ah, ou wè travay m ap fè a li bon. M ta swete ke ou abòne, ou pataje, ou like. Zanmi m, m avè w, n ap travay pou ou. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou, kote n ap esplike w yon bèl ti biznis ou ka fè e ki ka rann ou fè anpil ti kòb met nan pòch ou tou, pandan ke ou lakay ou, ou nan lòt peyi. Pa egzanp, si ou ta Sendomeng, Brezil, Ajantin, Etazini, kèlkeswa peyi ou ye a, ou pa nan travay, nou pote yon bèl ti travay pou ou, ou ka aprann san ke ou pa travay a moun pandan ou lakay ou. Ann aprann ansanm avè w, avè m. Ok zanmi m, sa son feyè li ye. Sa son feyè, m pral ouvri l pou w ka wè kisa l ye. Mwen menm, mwen an Repiblik Dominikèn, se pa anpil, se pa kòb m ap fè vrèman, men sa a, li ban m ti kòb. Li ban m ti kòb pou m met nan pòch mwen lè m pa al travay, lè m pa gen lòt aktivite. Mwen pral moutre w kòman ke ou ka fè sa ou menm. E, kisa w panse l ye? Sa a se yon feyè. Pandan ou chita lakay ou, ou di w p ap fè anyen pou fè. Ou konn de twa mo nan lang kote w, nan lang peyi kote w ye a, pa vre? Kounye a, men sa w fè. Ou ekri, ou chache, menm ke ou pa ta konnen, w al sou Google, w al chache tradui lang lan. Lang pa w la avèk lang nan peyi ke w ye a. Konprann? La, mwen gen fèy sa yo. Sa a se kote ki gen prezantasyon, kòman ou ka salye moun, ou ka prezante an Repiblik Dominikèn. Mwen moutre nou, m ap vini pou nou ka wè byen. Men yo, sa gen 1. 1, 2, 3, 3 fèy li ye, 3 fèy. Ok? M ap moutre nou byen. 1, 2, 3. 3 fèy li ye. 3 fèy sa yo ye, se 3 fèy ke ou kapab sèlman ale, ou ekri nan fèy, nan papye blan, ou ekri avèk plim, apre sa, w ale, w al bay yo tape l pou ou, apre sa, lè yo fin tape yonn pou ou, apre sa, yo fè, w ap fè yo fè kopi kantite w ta vle. Apre sa, lè w chita lakay ou pa gen anyen pou fè, ou pran valiz, ou met nan do w, konprann, ou pran valiz ou, ou mete nan do w, apre sa, ou fè sa, ou mete l, ou mete l lakay ou, ou konprann, ou mete l nan valiz ou. Epi, zanmi m ou pran lari. Konbyen kòb ou panse ou ka vann ti fèy sa a? Ou konprann? Si w Ozetazini, ou fè yon ti fèy konsa, konbyen kòb ou panse ou ka vann li? Ou ka vann li, ou konprann? Ou ka vann li, ou ka di, a, ban m 2 dola, 3 dola pou li, ou konprann? Ban m 2 dola, 3 dola, ou konprann? Si w isit an Repiblik Dominikèn, ou ka di, ban mwen 75 goud pou li, 100 goud, ou konprann? Moun ki bezwen aprann vrèman, ki ta, pafwa gen moun ki konnen, gen moun ki konnen ki pa konn kijan pou yo pwononse l. La ou vann feyè a, ou vann feyè avè yo, fè yo, ou moutre yo kijan yo ka pwononse l, ou konprann? Ou moutre moun yo kijan pou yo pwononse l, ou ekri l. Pafwa gen moun ki konn pale yon lang, yo pa konn kijan pou yo pwononse lang lan, ou konprann? Se sa k fè jodi a nou pote fèy sa a pou ou, nou pote ti biznis sa a pou ou, pou ka konnen kijan pou fè l. Ok zanmi m, se te sa nou te pote pou ou jodi a. N ap toujou chèche pou ou. Ou menm ki an Repiblik Dominikèn, sa se yon biznis, l ap trè bon pou ou. Aprann fè biznis lakay ou, konprann? Aprann fè ti biznis. Pataje avèk zanmi w tou, ou menm ki lakay ou, ki gen ti fanmi w, si w pa ka fè l, ou di zanmi w, men kijan pou l fè l, ou moutre l, ou konprann? E pa anpil kòb y ap koute w. Sa pa t koute m menm 500 goud, ou konprann? Li pa t menm koute m 500 goud pou m te fè sa. Ou konprann? Ki koz mwen fè kenenpòt, ou konprann, yon sèl kou a, m gentan fè 1500 goud, ou konprann? Si chak jou m fè l konsa, so, m t ap fè anpil kòb ladan l. Konprann? So, se sa m te pote pou nou, zanmi m. Kontinye, kontinye edem pataje epi like, abòne. Mèsi dèske wap sipòte travay la. Ke Bondye beniw nap toujou pote bon ti konsèy pou ou epi nou pati yes.